Bon, ti zoulit, sa vle di dlo lavil la ou gintan bwè k fè ou pa ka salye m byen, ou pa ka salye Jewòm, ou pa ka salye m. Bonswa man Jewòm. Man Jewòm se kòlèg ou? Ah, kòman kòlèg ou an man Jewòm? Poukisa w di sa? Non, èske w ansanm a Jewòm, ti zoulit? Mwen m te panse se timoun ou te ye, poutan s on ti granmoun ou ye, si w fin la w pa ka salye moun byen? Èske w ansanm ak Jewòm? Man Jewòm, ou pa konn sa w di a. Jewòm avèk gwo pat labouyi l la, avèk gwo pat yanmay la, kote m ta pral ak Jewòm? Ou pa konn sa w ap di a. Ey, gade ti frekan, pa ranse w avè m. Ey! Ou rive twò lwen wi ti piti. Se pa vre Jewòm, pye w pa santi vre? Èske w pa toujou renmen l? Ah, wi mwen toujou renmen l, men m pa kwè m ap retounen avè l. Se pa paske m renmen l pou m gintan bliye tout sa Louko fè m yo. M p ap bliye yo. Ok. Bon. M pa di w tounen ansanm avèk li non. Rezon k fè mwen p ap di w tounen avè l, m pa vle si l fè w yon lòt bagay ankò pou m gen tò koz m te nan di w retounen avè l. Manmi? Sa k genyen? Ou vin avèk moun nan deja? Non manmi, telefòn nan wi pou te ban mwen pou m te ka rele l. Telefòn nan pou m ba ou. Ou pa konn lakay li? E lakay li pou al chèche l wi. Chak jou lakay li. Wi manmi, m al lakay li m pa jwenn li. M t ap rele l sou telefòn. Ou t ap rele l sou telefòn? Enbyen oke. Ale gad sou kabann mwen an w ap wè telefòn nan. Lè w fin rele l pot telefòn nan ban mwen. Enbyen oke. Blonde, ou konnen ou mete m cho? M santi tout tèt mwen ap vire, tout trip andan vant mwen ap vire wi. M sezi wi. Damn! Antouka, fè sa w wè m di w fè a, oke? Mwen menm, m ap fè travay pa m. M ap chache yon moun pou m fè yon apèl epi. Èske w panse moun sa a bezwen w? Si l te bezwen w, èske l t ap di pinga w di manmi w sa? Li pa t ap janm di w sa. Ou ta pran egzanp sou Vava. Gade Vava. Manman l malere, andeyò l ap viv. Li gen mennaj li, li mennen l bay manman l. Li vini la, premye sa l di Tati, wi m gen mennaj. Epi l mennen moun nan ban mwen. Poukisa w pa t pran egzanp sou li? Ou wè m p ap pale plis ansanm avè w Blonde. Si w kite ògèy mwen moute m, li p ap bon pou ou. Ni pou ou, ni pou moun sa. Manmi, sa w pral fè? Prefere w fè jan pou w fè moun sa vin kote m. M tande w ap di m l ap rele m nan telefòn. Afè rele m nan telefòn nan, m pa bezwen bagay sa. Fò m wè moun nan pou l vini kote m. Louko, sa w anvi fè m konprann la? Ou vle fè m konprann ke se Blonde ki mete men sou ou, pa vre? Non cheri, se pa sa mwen di w. Wi se sa, paske w ap di m Blonde this Blonde that, se kòmsi ou s on timoun piti Blonde met men sou ou. Non bebe, Blonde pa mete men sou mwen. Poukisa lè Blonde te di w sa, ou pa t vin di m sa? Poukisa lè m te sispèk ni ou ni Blonde t al poze w kesyon, ou te di m non se pa vre? Poukisa mwen kenbe Blonde ap soti nan chanm lakay ou, ou di m sa m panse a se pa sa? Yo, m pa gen ni bonjou ni bonswa avè w, sof ke m vle pou di m tout bagay oke, se sa m ap tann. Wouyy, m pa konn kilè pou m wè Vava chita nan pla men m. M ap di manzè agoch, adwat. Li pran pòz se yon bandi li ye. M pa konn kote w pran la cheri. Wè tifi sa m t avèk zanmi l lan? M wè manzè tounen yon barikad pou mwen. Si se ou k pou pase, pou m jwenn Vava, w ap pase. Klè. Gade kijan w fè Janwobè rate kou a. Louko, ou manke m tou. Men, mwen oblije fè egzistans avèk sa. Koz ou pa gen respè pou mwen. M pa oblije dakò avèk tout sa w fè m. Louko, je t'aime.